Haiti Standard, 20 out 2019 la, Mesye Edmond Bochu, minis ayisyen dè zafè etranjè e dè kilt, anonse nan jounal Le Nouvelliste kote ke tout Ayisyen pral an mezi pou yo vizite Larisi san yo pa bezwen viza. Men, anndan nouvèl sa, gen plizyè refleksyon ak kesyon pou nou ta fè tèt nou ak lòt moun ki nan antouraj nou. Paske nou konnen ide prensipal la, se travay tout moun pral travay. Kesyon nou pral poze tèt nou, se kòman lavi a ye nan peyi Ris? E ban nou tande ansanm. Medam e mesye, bonswa, bonjou, paske nou pa konnen nan kilè w ap tande mesaj sa. Kèlkelanswa kote ou ye, nou salye w. Yon gwo kout chapo ba pou chak moun ki dakò abòne sou chanèl la. N ap fè w konnen ou fè kè nou plis kontan. E n ap pwofite di w tou, tant kè nou plis kontan, se tant nou gen plis fòs pou nou ede w, pou nou travay pou ou. Bon, pandan jou ki sot pase la yo, tout moun ap rele mwen sou telefòn e kite nan kòmantè tou pou mande nou si nou pa gen enfòmasyon e sou sa ki rele ke moun kapab ale Larisi san viza. Lèse m di nou jodi a, m ale pi lwen ke kesyon nou te poze m nan. Paske ale nan yon peyi san viza se youn, men avèk objektif ke nou prale nan peyi a, rèv nou genyen nou bezwen reyalize a se yon lòt. Ebyen, se youn nan rezon sa ki fè m te mize nan wout, men m ap di nou mwen pote bon nouvèl. Jodi a, m vin pale nou sou tout. Zanmi m yo, frè m yo, sè m, Ayisyen parèy mwen. M konnen, malgre nou aprann nou pral ka antre Larisi san viza, 99 pousan nan nou, objektif nou, se pa al konnen Larisi. Se ale chache yon lavi miyò. Ebyen, lèse m di nou, avan nou kouri pote boure nan peyi Larisi, men sa nou bezwen konnen. Paske si nou pral travay, nou sipoze konnen konbyen kòb nou pral touche. Paske pa gen anpil nan nou ki pral vle travay pou bon kouraj oubyen k ap kite yon lòt peyi ke nou deja nan yon ti travay pou nou ale travay nan peyi Larisi. Si nou fè sa, se paske nou pral chache yon lavi miyò. Ebyen, lèse m di nou, promedio salè minimòm peyi Ris nan ane 2019 la, li ekivale avèk 36 100 rublos. Lè nou di 36 100 rublos, sa vle di lajan ris la rele rublo. Anpil moun ka poze tèt yo kesyon, ebyen 36 100 rublo sa, a konbyen kòb li egal nan lajan pa yo a? Alò, m pa konn nan ki peyi w ap swiv mwen pou m ta di w men konbyen kòb li egal an pèso, pou m ta di w men konbyen kòb li egal an goud, pou m ta di w men konbyen kòb li egal an ewo. Ebyen, kòm lajan ameriken an se lajan komèsyal la, se yon lajan tout moun gen mwayen pou kapab evalye plizoumwen kòman l ye avèk to pa w la, ebyen m ap fè w konnen 36 100 rublo sa egal avèk 550 dola ameriken. Sa vle di yon moun ki pral travay nan Ris, salè minimòm lan, li egal avèk 36 100 rublo ki egal avèk 550 dola ameriken. Diferans ki egziste nan peyi sa, lajan ameriken avèk lajan ewo a prèske genyen yon sèl to. Pa gen yon gran diferans pou di ewo a vale tèren sou ameriken an oubyen ameriken an desann devan ewo a. E se youn nan peyi tou kote ke to di jou lajan ameriken ak lajan ewo a, yo kapab chanje de yon è a yon lòt è, de yon minit a yon lòt minit. Menm 36 100 rublo sa, gen de pafwa li konn vini 1000 dola ameriken. E gen de pafwa tou li egal avèk 550 dola ameriken nan moman kote n ap pale ansanm avèk ou a. Nan kapital peyi Ris, pòs travay ki pi wo yo, ki pi wo grade yo pou abitan ris yo genyen yon salè ki egal a 60 000 e 70 000 rublos. Si talè a nou te wè 36 000 rublos te egal anviwon 550 dola ameriken, ebyen si kounye a n ap fè w konnen ke pòs travay ki pi wo grade nan peyi Ris la egal antre 60 000 e 70 000 rublos, sa vle di nou vle fè w konnen se yon travay ki evalye anviwon de 1100 a 1200 dola ameriken. E lè se nou di w yon moun nan peyi Ris ki pa t ap travay nan Moskou, nan kapital la, ki travèse, ki al travay nan yon rejyon, ou deja afekte salè minimòm ou ta sipoze touche. Paske nan tout jan de rejyon sa yo, tout zòn rekile ki ò de kapital la, ò de Moskou, jan nou sot di w la, salè minimòm lan antre 15 000 a 20 000 rublos. Sa vle di n ap imajine w si nan kapital la salè minimòm lan se 36 000 rublo, an pwovens yo li antre 15 000 a 20 000 rublo, sa n ap pale w de yon efektif de anviwon de 250 dola ameriken. Ok, anpil moun ap poze tèt yo kesyon tou kounye a, si yo travay ak kòb sa, kòman y ap fè viv? Kòman y ap peye kay? Oh, kay genlè bon mache. Oh, e transpò genlè bon mache. Lese nou di w, nou pral ba ou detay sou konbyen kòb ou ka peye yon kay, sou konbyen kòb ou kapab peye yon transpò. Si w potko enskri oubyen abòne sou chanèl la, pa bliye fè sa. Don't forget to subscribe. Tout moun pral bezwen entènèt, paske fò w pale ansanm avèk fanmi w, fò w fè videyo, fò w fè live Facebook. Lese m di w nan peyi Ris, pou ou genyen yon plan entènèt ansanm avèk kab anviwon de 6 megabay, li ap koute w anviwon 500 roublo. Li vini avèk 4 jigabay e li pa gen okenn restriksyon ladan. Sa vle di ou kapab fè tout trafik ou vle sou entènèt, sou tout rezo sosyo yo. Selon evalyasyon yo fè ansanm avèk li, paske yo gen yon sistèm entènèt ki vrèman avanse, e li anviwon 4 fwa pi rapid ke entènèt nan peyi Espay la. Pou dosye entènèt la pa gen twòp pwoblèm. Kounye a nou gade pou nou wè kòman yon chanm kay peye nan peyi Ris. Pou zafè kay nan peyi Ris la menm, se tèt chaje. Yo di si w ta panse on jou pou anfème yon chanm kay, sa k pi ekonomik lan, l ap koute w anviwon 20 000 roublo. W a sonje m te di w konbyen on moun gen yon salè minimòm selon yon pwomedio pou 2019 la, se 36 000 roublo. On sèl chanm kay deja koute 20 000 roublo, plis pase 50 pousan nan kòb ou ap touche lemwa sou salè minimòm lan. E si w ta panse pou anfème yon chanm kay menm nan vil la, kapital Ris la, w ap bezwen anviwon 30 000 roublo. Lese m di w, kalite anfème chanm kay nan peyi Ris, etanke imigran, swa pou vin travay, pou anfème yon chanm kay, pou viv, pou fonksyone, daprè etid statistik ke nou fè, sou sa nou touche, sou sa entènèt ap pran nan men nou, sou sa taksi ap pran nan men nou, sou sa kou manje a ap pran nan men nou, li pa rete nou byen ditou. Jodi a m pa vin dekouraje okenn moun pa ale nan Ris, pa ale Larisi. Men sèl bagay mwen kapab di w, avan w deplase, konn kote w prale. Byen panse bagay yo. Larisi, fòmèlman se Federasyon de Ris. Se peyi ki pi gran atravè lemond. Peyi sa genyen yon sipèfisi de 17 098 242 kilomèt kare. Sa koz li se yon ekivalan nevyèm pati sou latè ki pi fò, ki pi asire. Li gen yon gran varyete ladan li. Kapital peyi sa se Federal de Moskou. Sig peyi sa se RA. Peyi sa gen yon popilasyon anviwon de 145 milyon 5 mil abitan. Peyi sa li rejwenn li antre kontinan sa, Ewop e Azi. Peyi sa, men lye ki enterè pou li. Se Kremlin de Moskou, Museo de Hermitage, Plaza Roja, Catedral de San Basilio e ak anpil lòt lye ankò. Jodi a, nou vin pote ba ou kòman lavi ye nan peyi Larisi, kòman depans yo ye, ki valè travay peye, ki valè moun depanse. An nou swiv ansanm, se sèvitè w Chrisnel Jeanty. Nou se Chrisnel Jeanty TV, platfòm YouTube pa w la, Enfòmasyon, fòmasyon, edikasyon, mizik, nouvèl, sosyo, politik, nouvèl, ekonomik, demach viza, teknoloji, tout sa ou ta bezwen w ap jwenn li sou chanèl sa. Si w poko fè l, kouri abòne. Si w fè l, pataje l. Mèsi.